Vize lwen! M achte kapòt lè m gen bezwen l. Si m pral nan relasyon seksyèl a mennaj mwen, m achte kapòt pou si li menm li pa genyen. Sa ka rive l pa genyen. Sa ka rive li menm li fè neglijans. Li pa genyen l, mwen m mache avè l. Èske w renmen ak Kadilak? Se sa m mande w. M pap ka di l. Li rete kòm yon sipriz. Gon atis vre wi. Gon atis move, move, move. Men, m pap ka di nou kisa. Si m di nou, m fè dezòd. Li pa otorize m pou m di sa, pou m pale de pwojè. Pral gen bagay nan lari yo. Ok, konsènan se kisa l ye? Sa toujou fè m mal, sa toujou fè m tris lè jèn fi, jèn fi yo sitou, ap ekri m, ap DM mwen, ap di m ke yo gon timoun, ke papa pa okipe l, ke yo menm tou yo pa gen mwayen pou yo okipe timoun nan, lè y ap eksplike m kijan y ap viv yo menm, kijan y ap eseye, kijan y ap fè pou yo siviv. Donk sa toujou fè m mal. Konsèy lan se kisa l ye? Se pou tout jèn fi, pou tout jèn gason, se mete prezèvatif lè nou prale nan rapò seksyèl avèk patenè nou. Toujou, toujou, toujou sonje mete prezèvatif. Se pa sèlman pou evite ansent, pou nou pa ansent, paske sa ka anpeche tou maladi ke nou ka atrape lè nou pral nan relasyon seksyèl. Donk, toujou, toujou fè sa. Yo souvan di ke yon pitit se yon benediksyon, e se vrè, se pa manti. Yon timoun se yon benediksyon, li vre, men sa pral depan, se selon jan ou fè l lan tou. Se selon si w prepare pou fè l. Konsèy mwen pou tout moun se, kijan m ka di sa? M pa vle di sa yon jan pou m fwase pyès moun. Toujou reflechi. Toujou poze tèt ou kesyon, èske m prè pou m gon timoun? Sitou nan sitiyasyon sa nou ye nan peyi an la, n ap viv nan peyi an. Nou konnen l, se pa mwen k ap di nou l, nou konnen l trè byen. Poze tèt nou kesyon, di, èske m prè pou m gon timoun la? Kounye an. Yo toujou di pitit se benediksyon. Mwen dakò, se lè w travay pou gon pitit. Paske se pi bèl kado ke yon moun te ka genyen. Pi bèl kado ke lanati, ke Bondye te ka ba yon moun, se yon timoun. Men se lè w travay pou fè l. Paske lè w pa travay, lè w pa prepare pou gen timoun nan, se yon pèt li vin ye pou ou. Sitou pou fi a, w pèdi tout bagay. Lè w pa prè pou gen yon timoun, lè w sou kont manman, manman w pa genyen, manman w ap redwi, manman w pral anba lavil pou l al vann. Li pral nan mache pou l al vann. Li pral fè tout vye, li pral fè tout, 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 tout bagay pou l ede w siviv, pou l okipe w. Lè w sou kont manman w fè yon timoun, se yon pèt li ye pou ou. Pèdi tout bagay lè w se fi. Ou pèdi kò w, paske kò w pa menm jan ankò. Si tete w te kanpe, m ap di nou l jan l ye an. Si tete w te kanpe, li p ap kanpe ankò. L ap vin tonbe, sa depan. Paske gen moun ki konn fè timoun ki nòmal. Fò m pa inyore sa tou. Si tete w te kanpe, l ap vin kanpe, li p ap kanpe menm jan ankò. L ap vin tonbe. Bouboun ou p ap menm jan ankò. M oblije di nou l jan l ye an, timoun. Vajen nou p ap menm jan ankò. Paske nou bezwen moun k ap di nou sa yo. Ou konprann? Nou bezwen moun k ap di nou bagay sa yo. Li p ap menm jan ankò. Menm jan w te ye lè w te jèn nan, ou p ap menm jan kounye a w pral yon mère de famille. Imajine w ou pa t ka travay pou okipe tèt ou, ou pa t gen mwayen pou okipe tèt ou kounye a pou w al goumen pou okipe tèt ou, pou w ap okipe yon lòt ankò ki se yon timoun. Kounye a w pral mal pou fè edikasyon timoun nan. Paske w p ap gen mwayen pou voye l lekòl, e nou nan peyi an, edikasyon pa garanti nan peyi Dayiti. Edikasyon pa garanti. Fòk ou gen kòb pou fè edikasyon pitit ou. Sekirite pitit ou. Fòk ou ta peye abònman pou li. Pou l al lekòl, pou l sekirize. Ou p ap ka lage l nan lari a nenpòt ki jan. Pou l al lekòl. Donk, èske nou reflechi a tout sa yo anvan, lè nou pral nan rapò seksyèl avèk patenè nou, anvan nou ouvè pye nou ba yo? Èske nou reflechi a tout sa yo? Silvouplè timoun, m ta renmen sa, m ta renmen nou reflechi avèk bagay sa yo. Paske depi nou panse avèk sa yo, nou medite sou yo, N ap konn kijan pou nou pran men nou. N ap konn kijan pou nou konsève tèt nou, prezève tèt nou. L ap bon pou nou. Mwen pa di sa pou m fwase pyès moun, paske yon timoun se pi bèl kado ke Bondye te ka ba ou, te ka bay nenpòt moun li ye a. Men se lè w prepare pou fè l. Se lè w prepare pou fè l, ni m pa di moun pa fè timoun tou. Men gon jan pou fè l, paske m ap pale pou timoun Ayiti yo. Se pou nou m ap pale, pou jèn moun Ayiti yo sitou. Se lè w prepare pou fè l. Kounye a la w al fè yon timoun la, deja, nou nan yon peyi ki pa gen sekirite. Imajine w voup la ou gon timoun, li malad, ou pa ka al lopital avè l paske peyi bloke. Vagabon ap fè dezòd nan lari, ou pa menm ka al lopital a pitit ou. Donk li pa bon, li pa bon timoun, jis pwoteje tèt nou. Paske m gon pakèt ka konsa ki prezante, moun k ap ekri m, jèn fi, jèn timoun ki gen timoun, papa a pa okipe yo. Se pa fòt yo tou, yo pa genyen. Yo pa gen pou okipe l. Donk nou menm medam, yo toujou di fanm toujou pi gran ke gason. Yo toujou di sa. Tankou se lè yo di fanm nan pi gran ke gason an, se pa paske fanm nan konn pi gran vre non. Sa ka rive nèg lan, nèg lan gen plis laj, men nou menm nou reflechi plis. Nou konn sa medam, nou konn sa m ap tèt nou, nou tèlman gen bagay k ap pase nan tèt nou medam, nou konn sa m ap di an trè byen. Donk, toujou reflechi a sa. Dèfwa, mesye yo pa bezwen konn anyen, y ap annik vini jis pou yo satisfè dezi seksyèl yo. Men nou menm nou ka reflechi, toujou make sure ke nou, menm si mesye yo pa pote l, vin ak kapòt nou, fè afè nou. M pa anpeche nou fè afè nou, nou fè sa nou vle, nou granmoun. Fòk nou pran plezi nou, fòk nou satisfè tèt nou, fòk nou satisfè ti mennaj nou. Men, vin avèk kapòt nou, prezèvatif nou, jan yo konn di l lan, pou nou fè afè nou. Se jis paske m renmen nou anpil ki fè sa te t ap dòmi sou kè m pou m te di nou e m potko janm ka di nou. M espere nou dakò avè m. E ke sa k pa dakò yo tou eseye konprann sa m vle di an. Ok. Ah, m pa anvi ale non. Ou pap janm gwòs, yon kesyon. Èske m pap janm gwòs? Wi, sa ap rive. Fò m gon timoun. M jis pran prekosyon pou m pa fè l kounye an, paske m gen rèv mwen. M gen rèv mwen ki konsène m, ki pou tèt mwen, m gen rèv pou lòt moun tou, pou lòt moun, pou lòt zanmi, pou tout moun, pou lòt moun ki pa menm konnen m gen rèv pou yo. Lè m eseye fè apwòch lan, se pa paske m bon non, se paske m pi bon. Pandan m ap di sa, sa ka rive m al nan relasyon seksyèl, m ansent. Sa ka rive prezèvatif la chire. Se pa paske m bon, se jis ke sa te sou kè m pou m te fè part avèk fanatik yo, pou m te pale fanatik yo de sa. M fè l, men se pa paske m pi bon pase yo non. Se pa paske m p ap janm gwòs. Wi, m ap gwòs paske fòk mwen gen yon timoun. Mwen pa ka pa fè yon timoun, fòk mwen gen l. E m te di w talè a se pi bèl kado tou ke lanati te ka ba nou. Se yon timoun. M jis ap pran prekosyon pou sa pa rive m nan move kondisyon, pou m prepare pou sa, anvan m fè sa. M jis ap make sure ke m prepare anvan m fè yon timoun pou mizè m te konn pase, pou pitit mwen pa pase l. Lè m te konn gon pwoblèm, paran m pa t ka ban mwen l, pou pitit mwen pa gen pwoblèm sa, pou tout sa l bezwen pou m ka ba li l. Mwen m ap pale nan reyalite Ayiti an, se pa, m p ap pale de reyalite moun lòt bò non, lè timoun nan leve l jwenn tout bagay, li jwenn tout bagay garanti. Se pa sa. M ap pale de reyalite Ayiti an, reyalite Ayiti an, se sa m ap pale. Se sa k fè m mande moun yo pou yo prepare dabò. Si se biznis ou ka fè, fè biznis. Ale lekòl. Si se pou talan w ou ka goumen, goumen pou talan w. Donk se sa, m pa pi bon pase pyès moun. Kiyès ki pi bon? Kiyès ki pafè? Pa gen pyès moun ki pafè. Èske m konn pote kapòt? Wi! Wi! M toujou gen sa nan valiz mwen, wi. Toujou mache a sa. M renmen nou anpil tou. M renmen nou anpil, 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 anpil. Nou konn sa. N ap salye Steve J ki la. Nou tande kesyon yo? Eben ok, bitch. Kiyès ki bon mari w? Oh oh. M poko marye non mezanmi. Kiyès ki bon mari m? Yon fanm ki mache ak kapòt bouzen pou sa? Kòman l bouzen an? Kòman se l bouzen pou sa? Ou plis gen pou pèdi ke yon gason. Okontrè, mesye yo ka toujou bliye, ka toujou fè neglijans yo pa mache avèk kapòt lan. Men ou menm fi an, se ou pou pa fè l. Se ou pou plis pa fè neglijans lan. Fòk ou toujou mache a sa. Mesye yo ka toujou bliye. Yo pa gen timoun yo pral pote 9 mwa, ki pral defòme tete yo. Okontrè, gen yon pakèt jenòm ki tèlman lach, yon pakèt mesye ki tèlman lach, pakèt jèn gason ki tèlman lach, ki konn menm gen yon timoun, yo pa okipe timoun nan. Lè konsa kiyès ki pèdi? Jèn gason oubyen jèn fi an ki pèdi? Kiyès ki pèdi? M ta renmen nou reponn mwen kesyon sa. Lè yon fi fè yon pitit a yon gason, li pa, li vire do l. Li fin ansent ou, li fin gwòs ou, li vire do l. Kiyès ki pèdi? Gason an, li pa pèdi anyen. Li menm. Li pa gen anyen pou pèdi. Èske w renmen ak Kadilak? Ayisyen ap kritike. Yon fi ki mache avèk prezèvatif pa bouzen pou sa. Pridans, li jis ap fè pridans. Se sa wi. L ap pran prekosyon. Pou mwen menm, sèks son bezwen menm jan avèk tout bezwen. Sèks son bezwen menm jan ak tout bezwen. Menm jan ou konn anvi bwè dlo ou grangou, se konsa dèfwa tou ou grangou sèks la tou. Se konsa ou konn anvi l tou, ou bezwen l tou. Ou pa ka pa bezwen l. Donk ou jis mete w konfòm pou lè w bezwen l lan ou jis jere may ou, se sa? Èske ou toujou mache ak kapòt? M mache ak kapòt lè m gen bezwen l. Si m pral nan relasyon seksyèl a mennaj mwen, m mache ak kapòt pou si li menm li pa genyen. Sa ka rive l pa genyen. Sa ka rive li menm li fè neglijans. Li pa genyen l, mwen m mache avè l. Èske w renmen ak Kadilak? Se sa m mande w. M prale tande timoun, nou pa gen anyen pou nou di m ale. Nou pa gen bon kesyon pou n poze. Poukisa ou pa janm vle reponn kesyon yo? Fò m fè nou konnen apati de jodi a, se konfime m gen prèv Kadilak ap plumen Bedjine. Se fini. Plip plip, pi he. Kadilak. Men gen lespri li konn fè biznis wi. Pou ki m te marye? Li tou pran fanm nan tou wi. Li pa gen manadjè. Men pa kite moun konnen si l ap kraze l non papa. Ki fanm sa l tou pran? Bedjine. Oh! Li menm ki sou l tou pran Bedjine. Kadilak tou pran fanm nan nèt. Antoulèka bat bravo pou Kadilak li fè efò kounya la. Ou konprann? Sa k pou li a ba li. Ou konprann? Wè. Ou sot lwen Kadilak, men kounye a ou rive, ou konprann? Ou rive, papa, ou konprann? La Medjine, wi, w ap konnen. Paske li fè mizik avè l la, li E pa vre, gade, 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 ou pa konnen, tande, mwen abitik pou tout, tande, ou konprann? Ou pa gen dwòn, tande, ou konprann, wè. Wi. Epi Bicha, Bicha te gentan dèyè pran fanm nan nan men. Men papa, ou Kadilak di mwen ke vesti, mwen voye fanm nan. Ou konn Bicha renmen krèy. Kareman, men fanm nan tou li fanm nan gen papa l lòt bò, ou konprann wè. M pa di w kòman Bicha al blaze Kadilak papa. Te kwè l konnen Bedjine. Men papa, li wè Bedjine kay Kadilak la pa, ou konn kisa l fè, li fè eswe l pou pakèt vye rad li fin fè reklam Valerio Canez, li di Kadilak men sa m pote w fè w kado devan fanm nan. Ou konprann wè? Fanm nan di non l pa bezwen papa. Ben pou l te ka blaze Kadilak devan Bedjine. Bicha e sa l fè. Ou konprann wè? E sa l fè sèlman. Ou konprann blaze moun papa. Bicha pa ta fè sa.